Bonswa tout moun, m ap mande nou silvouplè pou nou ede m pataje video sa, pou l rive nan zòrèy yon pakèt dyaspora ki gen kè sansib, ki toujou vle pou yo ede fanmi yo. Men pa kont, majorite nan fanmi yo trè trè mechanste. Lari a trè trè pyeje, kidonk, ou menm k ap viv nan dyaspora ki ta renmen ede fanmi w, fè pridan pou sa t rive manman adotif mwen an pou l pa rive nou tou. Mwen genyen manman m k ap viv Etazini. Li se manman adotif mwen. Li deside antre Ayiti nan mwa ki te pase a pou l wè èske l kapab ede yon gran frè l ki te genyen plizyè timoun nan men l. Bagay yo pa bon Ayiti, nou tout nèt konnen l. M panse ke nou fè nouvèl, nou wè kòman sitiyasyon an ye Ayiti. Manman m antre Ayiti pou l te ede yon frè l ki se menm manman, menm papa ansanm avèk li, ki genyen plizyè timoun. Frè a genyen plizyè timoun, li pa gen ni kriye, ni rele, ni reponn. Li p ap travay. Li pa ka voye timoun yo lekòl. Genyen ki tèmine etid klasik yo, ki pa ka antre nan inivèsite. Paske sitiyasyon an vrèman tris Ayiti, bagay yo pa bon. Pa gen travay, lavi chè a ogmante. Manman m antre Ayiti, li di frè l la konsa, l ap antre 2 timoun pou li, l ap voye yo Chili. Lè 2 pi gran yo rive, y a travay, y a antre rès yo. Paske frè manman m nan te genyen plizyè timoun. Li genyen 8 a 10 timoun nan men l. Frè a reponn, se toule 8 timoun yo pou manman m antre pou li. Li pa asèpte pou manman m antre 2 timoun pou li, se toule 8 pou manman m antre yon sèl kou. Manman m pa t gen mwayen pou l te antre toule 8 timoun yo. Nan kè sansib li, li di l ap fè tout sa k depann de li pou l voye tou 2 timoun yo vwayaje menm lè. E lè yo rive Chili, pou yo travay, pou yo antre lòt yo e pou yo ede papa yo. Manman m antre Ayiti nan objektif sa a sèlman. Li pa antre Ayiti pou l t al fè kay, ni pou l t al fè biznis. Li sèlman antre pou l t al ede yon gran frè l paske bagay yo pa bon. Frè manman m nan antre lakay manman m, li di manman m pou l ba l tout kòb li gen sou li. Li rale zam sou li, li di pou l ba l tout kòb li gen sou li. Tout kòb manman m te soti nan peyi Etazini, li bay frè l la tout nèt pou l wè èske frè a te kapab ba l lavi pou l pa tiye l. Frè a fin pran kòb la, l ale. Aprè demen, li retounen nan sware vè 7 è diswa avèk plizyè bandi. Li tire manman m lakay la. Li tire manman m paske l te di pou manman m antre toule 8 timoun yo. Manman m di non l p ap kapab, se 2 sèlman l ap ka ede l. Jiskaprezan, nou poko asèpte èske manman m mouri tout bon vre. Nou poko ka kwè bagay sa, èske manman m pati pou letènite. Lè l antre sou manman m lakay la, manman m rele anmwey, mwen te la, mwen kouri m ale. Li di pou manman m bay tout kòb la, mwen antre kote manman m te depoze kòb la, mwen pran kòb la ba li. Nan demen, nou panse sa fini, nan demen li tounen avèk plizyè bandi. Se gade nou gade nou wè li tire sou manman m. Epi manman m ap benyen nan san. Manman m pran yon bal nan lestomak. E l pran 2 bal nan tete l. Manman m pran 3 bal. Lè nou prese rele lapolis, lapolis pa t ka vini. Nou prese rele anbilans, anbilans pa t ka vini. Lè nou pran manman m, nou mete l nan yon machin, nou prese lopital ansanm avèk li. Avan menm nou te rive sou kabann lopital, manman m te gentan desede. Manman m di babay avèk lavi, san l pa gentan di nou yon dènye mo. Manman m di babay ansanm avèk lavi, san ke li pa gentan retounen nan peyi Etazini ankò pou l t al reyalize pwojè li yo. Jiskaprezan, mwen poko ka kwè èske frè manman m nan touye manman m tout bon vre. Manman m te vini pou l te ede, jalouzi, egoyis rann frè manman m nan touye l tout bon vre. E sa k pi tris lan, se paske jiskaprezan, tonton m ap chèche m pou l detwi lavi m. Paske aksyon an te pase an prezans mwen. Piske mwen kanpe, mwen di m ap fè lapolis arete l, l ap chèche m pou l touye m. Nan sware, nou mete manman nou nan mòg. Nan jou antèman an, sa k pi tris lan, mwen pa t ka prezan, paske tonton m t ap chèche m depi menm jou a pou l te touye m, m oblije al kache lakay yon zanmi. Se tande m tande pandan jou vèy manman m ap fèt, telefòn mwen sone, sa k pase? Tonton an vini, li mete dife nan kay la. Tout sa nou te genyen brile. Nou pèdi machin nou ki te sou lakou lakay la. Nou pèdi paspò manman nou te pote pou nou. Paspò nou, paspò manman nou, lajan k te anndan, tout nèt brile. Manman m touye, manman m mouri, li remouri ankò. Tonton m nan touye manman m de fwa, paske li detwi lavi nou tou. E kounya, nou lakay zanmi nou, n ap chèche refij. Tonton n lage de gidon nan kò nou pou l touye nou. Li mete veye nou tout kote nou pase pou l touye nou. Kidonk, mwen pataje videyo sa ansanm avèk nou pou m mande nou èd de pataj nou silvouplè. Ede m pataje videyo sa pou l rive nan zòrèy tonton m pou l sispann fè mechanste. Si manman m antre e Ayiti pou l vin ede w, li fin ede w e ou touye l, ou vle touye nou tou, kidonk, lanati gen pou l jije w. Nou pa konn kisa pou nou fè. Tonton nou mete veye nou, paske manman nou t ap viv Etazini, nou te Sendomeng, e lè manman nou antre Ayiti, mwen te oblije antre kite Sendomeng pou nou ta al Ayiti pou nou te kapab pase yon ti tan ansanm avèk manman nou. Ebyen, men kounye a, lavi l fini. E tout sa l te genyen fini tou, paske se manman nou ki te tout nou. Se manman nou ki t ap jere nou nan Sendomeng. Se li menm ki t ap ede nou, li t ap peye inivèsite pou nou nan Sendomeng. Se li menm ki te ba nou tout sa nou bezwen, paske nou Sendomeng, nou p ap travay, se sèlman etidye li te voye nou etidye, paske li te difisil pou nou te rejwenn li nan peyi Etazini. Nou pa gen papa, depi nou fèt, nou pa konn papa nou. Istwa nou tris anpil. Papa nou te di ke pou manman nou te jete nou, li pa t dakò pou l te okipe nou lòske li te aprann manman nou te ansent. Papa nou di pou manman nou jete nou. E jiskaprezan, aprè lanmò manman nou, nou ta anvi konn papa nou. Paske lavi nou fini. Nou pa gen pèsòn pou nou rele. E men kounye a, tonton nou ap chèche pou yo detwi nou. Nou mande nou èd nou. Ou menm k ap viv nan dyaspora a, si tout fwa ke ou ta anvi fè yon bagay pou fanmi w, mwen ankouraje w. Si se voye w ka voye, voye, pa ale. Pou sa t rive manman m nan, pou l pa rive nou tou. Si nou ka voye, voye, pa ale. Gen fanmi ki tèlman mechanste, pafwa ou voye kòb pou yo, pou yo manje, yo pa manje kòb la, yo oblije pran kòb sa, y al kay bòkò ansanm avè l pou yo detwi lavi w. Yo pran kòb sa pou y al fè espedisyon dèyè w pou yo detwi lavi w. Yo pran kòb sa y al mare w pou pa janm travay, ou pa janm pwogrese. Yo pran kòb sa, yo fè yon pakèt vye mannèv ansanm avèk li pou pa janm anyen nan peyi etranje. Jiskilè mechanste lèzòm ap fini? Jiskilè Ayisyen ap gen yon nouvo kè? Jiskilè Ayisyen ap sispann fè mechanste? Moun k ap atake w la, li pa deyò, li pa ènmi w. Moun k ap atake w la, li soti nan pwòp fanmi w. Pafwa se pwòp sè w, pafwa se pwòp manman w, pafwa se pwòp papa w. Se yo menm ki advèsè w, se yo menm k ap atake w, se yo menm ki pa vle pou pwogrese, se yo menm ki pa vle pou rive. Paske moun deyò pa konn vi w. Si anndan pa bay, deyò p ap pran. Si anndan pa bay, deyò p ap konnen. Ou menm k ap viv nan peyi Kanada, Lafrans, Etazini, Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ou pa menm kote avèk fanmi w, ou gen fanmi w ki Ayiti, mwen swete nou pridan, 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 paske lari a pyeje. Pwòp fanmi w bezwen detwi w paske ou gen yon kay. Pwòp fanmi w bezwen detwi w paske w posede yon machin. Pwòp fanmi w bezwen detwi w paske yo wè w nan peyi etranje. Yo gentan wè sa la pa la w, plas sa pa pou ou. Se pa ou menm ki ta dwe posede kote w ye a. Men pa kont, yo bliye ki mizè w te pase. Yo bliye lè w fenk antre nan peyi a, se nan lari w ap dòmi. Yo bliye lè w fenk antre nan peyi a, bagay yo pa bon pou ou. Pafwa se kay vwazinaj ou rete. Pafwa se zanmi ki ba w fè yon ti ladesann, e depi lè bil la rive fòk ou peye l. Anpil nan nou, Nou kite bil nou, nou kite bil kay, bil machin, on pakèt bil pou nou peye, pou nou ede fanmi nou ki nan peyi Ayiti. Pafwa, sa k pi tris lan, ou konn ede yo, yo pa menm di w mèsi, e yo bezwen touye w. Yo gentan di w ap fè enteresant. Yo sèlman la pou yo rele w lè yo gen bezwen. E lè yo fin jwenn sa yo bezwen an, ou gen pou retande yo ankò lè yo bezwen ankò. Nou menm k ap viv nan dyaspora, nan kè sansib nou, nan sansibilite nou, nou sibi yon pakèt pèn. E jodi a, manman m pati pou letènite. Manman m mouri, li kite nou 3 pitit. Manman m mouri, li kite nou 3 pitit. 2 gason, m se yon sèl fi pami yo e genyen 2 gason. Nou toude 3 t ap viv nan peyi Sendomeng, nou te nan inivèsite. E jiskaprezan, nou pa konnen kòman nou pral fè fin peye inivèsite nou, paske se manman nou ki te tout nou. Manman nou te vle ede nou. Manman nou te vle ede fanmi n. Manman nou te vle ede frè l. Li te vle ede pitit frè l yo. E kounye a, frè manman m deside mete dòmi nan je manman m. Li touye manman m akoz de jalouzi, akoz de egoyis li. Fòk manman m te antre toule 8 timoun yo pou li. Tandiske manman m se 2 sèlman li te vle ede l. Poukisa li pa t asèpte pou manman m te ede 2 timoun yo e aprè 2 timoun yo fin antre nan peyi Chili, yo ta travay pou yo antre rès yo. Li pa t wè sa. Li te wè se detwi lavi manman m nan se li menm ki priyorite l. Se detwi lavi manman m nan se li menm ki pi bon pou li. Ou menm k ap viv nan dyaspora, mwen swete w pridan anpil. Mwen swete w pran leson nan videyo sa, nan sa t rive manman m nan pou l pa rive nou tou. M swete nou trè trè pridan paske fanmi nou ka tounen trèt nou, fanmi nou ka tounen advèsè nou, fanmi nou ka tounen pi gwo èlmi nou. Mwen swete nou pridan anpil. M konte sou nou, nou va ede m pataje videyo sa pou l rive nan zòrèy tonton m, pou l sispann chèche nou, pou l touye nou. Aprè l fin touye manman nou, nou pa gen anyen ansanm avèk li. Sèlman pou l sispann chèche pou l detwi lavi nou. Si l kontinye konsa, l ap mouri trè trè mal. Ede m pataje videyo sa pou l sispann fè mechanste. Mèsi tout moun, mwen konte sou èd nou. M sèlman ba nou yon ti kal nan istwa a, men istwa a anpil e li gen swivi. E se vi reyèl nou. Se vi nou. Nou vin pataje avèk nou pou nou pridan. Nou pataje videyo sa nan 2 objektif. Pou dyaspora yo pridan e pou tonton m sispann chèche nou pou l fè nou mal. M panse si l gade videyo sa, l ap deja wè kiyès nou ye. L ap deja konnen nou. M swete nou pridan. Mèsi tout moun.